lari. Tout moun al met dife, met dife. Hey. Se koukou nou talon. La, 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 la. Tande, pa koupe cheve w. Gad yon kaka. Hey, men, mezanmi, gad kijan Faby vin gra, mesye. Se FTS prefere nou an vin, hey, Faby, sa k pase? Ou vin gra, men, sa k gen menm? Sa w bwè? Sa w manje? M pa manje anyen non. M jis fè spò. Oh, w ap fè spò kounya? Nan kay wi, m pa soti non, nan kay m fè l. Ah, ok. M byen kontan Chaldo pa Sendomeng. Li di wi. E ban m di w, fon ti vire ankò m wè. Se vye Faby, men Faby kanpe an 4 4 2 nan live la. Gade yon kaka mesye. Mezanmi. Sa k gen menm? Ou gen ti mennaj nan moman? Ki nèg k ap plimen w Faby? Pa di m ou pa gen mennaj. Pa di m ou pa gen mennaj Faby. Pa fè m sa Faby. M gen mennaj men m pa gen moun k ap bay mwen. Pa di w gen mennaj men w pa gen moun k ap plimen w. Tande wi. Tande wi. Gon mennaj ou gen la. Gon mennaj ou gen la. Mezanmi. Gon ti fanm ou gen la. L ap pale pawòl de mizik ou tonbe daplon. Sa w di m la cheri? Sa vle di ou gen mennaj men ou pa gen. Li pa pre m. Li pa pre w? Ok, ok. Sa vle di ou bezwen yon bagay ki yon ti jan pre w nan moman la tou. Non, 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 m alèz. Non, m konnen ou p ap janm di l nan live la men ou ka fè m siy. Like, ah, ou konprann? Ah, gade, gade. Èske w bezwen moun ki pre w? Mennaj ou gen la, w ap fè m ènmi pou li. Dechire l, pwanyade l, ti zonyon, ti adan, tout kote l rale. Mezanmi, e talè, nou sonje dènyèman, Steve J. Bryan te vin la, li te di m 25 desanm, li lage yon defi pou mwen pou m sòti yon EP ki gen 5 mizik ladan l. Ladan l m ap featuring avèk 2 moun, pami moun n ap featuring yo, li menm li sou li, plis yon lòt moun e ke mwen deside e featuring. Aktyèlman la m vle fè nou konnen ke aktyèlman la kote n ap pale a la nou gen 4 mizik ki gentan prè. E boule m. Aktyèlman la nou gen 4 mizik ki gentan prè. E depi feedback yo, sa m te lage a la, se yon ti bagay m ekri nan 20, 20, 30, yeah, se yon bagay ki 20, 20, 30 minit, but si toutfwa, si toutfwa, si toutfwa, lè m fin lage l 25 desanm, prezidan Jojo ak gen la, prezidan Dos, paw la bèl tou wi, si toutfwa, e si toutfwa, sa m lage a 25 desanm lan, pou nou, m wè nou pran l twò oserye, premye janvye m ap achive mezi videyo tout show m gen, m tou antre nan echann la pou 6 mwa. 6 mwa echann bay konplè. Aprè sa nou rekòmanse, n ap rekòmanse, n ap remet tout bagay yo ankò. N ap fè 6 mwa, aprè 6 mwa, fen, nou met fen nan karyè nou, ok. Mezanmi, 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 mezanmi. Gade, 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 avan ane a fini, pa bliye, ane pase m te fè 3 jou san kanpe a. M pa konn si gen nan nou ki te sonje live sa. 3 jou san kanpe a kote m panse ke se nan jou sa, nan 3 jou sa yo, kote mwen te bat rekò, kote m te resevwa pi plis atis ki genyen nan Etienne Mayen la, nan platfòm mwen an. Se m kwè se aprè 3 jou san kanpe sa gen anpil moun ki te vin konnen nou, gen anpil moun ki te vin ban nou respè paske nou te fè 3 jou san kanpe, nou pa t janm koupe live lan, nou te kenbe live lan on pandan 3 jou sa yo, nou dòmi nan live lan, nou fè tout bagay nan live lan, nou manje nan live lan. So nou konnen nou fè l chak desanm. E ane sa n ap fè 3 jou san kanpe a ankò, m tou anonse nou sa. But fason nou pral fè 3 jou san kanpe a, se yon lòt bagay li ye. E nan 3 jou san kanpe sa tou, tout kòb n ap resevwa, paske nan 3 jou san kanpe a, m p ap ban nou manti, m te fè yon bon ti bras. M te fè yon bon ti bras, mwen ak Ti Jay nou te byen pase, men ane sa, tout kòb n ap fè pandan 3 jou san kanpe a, n ap separe l an 2, n ap bay Mackenson yon bò, n ap bay Frè Luckson yon bò, n ap bay toulède kòb yo, n ap screenshot konbyen kòb nou fè pandan 3 jou san kanpe sa, epi pou nou ka bay 2 asosyasyon sa yo, pou bay moun ki nan bezwen yo. Sonje m te di nou, pou 2025 lan, e fèt mwen se 21 avril, pou 21 avril, sa m ta renmen fè, m ta renmen fè pwòp òganizasyon pa m, kote m ap ede moun ki nan bezwen yo, ou konprann? So, 3 jou san kanpe a, ane sa, mezanmi, l ap trè difisil pou mwen, e m ka menm kriye menm. Ou konprann? L ap trè difisil pou mwen, e m bezwen mete m nan yon nivo ki trè trè ekstrèm. Sa vle di, aranje nou, flyer a gen pou sòti trè byento avèk nouvo konsèp ki ap gen, pou 3 jou san kanpe sa. Ou wè 3 jou san kanpe sa, m ap mete tout moun sou strès sou entènèt la. Tonnè boule m. Faby chérie, Faby chérie, sa w vin fè la? Sa w vin fè la? Jije di tonton. Fon ti souke dèyè mwen non. Fon, mennaj Faby a, m ap fon ti gade nou. Ah monchè men. M pa ka souke. Ou raz men. Misye raz wi men. Fon ti vire, pa souke dosye non. Fon ti vire, fè ti moun fè. Wè m pap menm bay mizik menm. Pou yo pa panse danse w ap danse. Fè, fè lòt bò a, lòt bò a, lòt bò k devan nou pou bay monchè. Non. Li bon la tonton. Eyy aben m pap kenbe w twòp non cheri non n ap eseye pran lòt moun mèsi doudou dèske w toujou prezan nan live la ok. Ebyen ok tonton. Ay beb ay beb ay beb.